Bonjou, bonjou, bonjou. Nou salye w maten an a la glwa de Dye e nou kwè avèk gras Senyè a, nou tout, nou trè byen. E maten an nou pral pataje yon vèsè ansanm avèk ou ki se nan Efezyen 5, vèsè 6. E nou pral wè kisa ke la pawòl de Dye di nou, kisa Bondye li menm di nou atravè e pasaj sa. An nou ale. Pa kite pèsòn twonpe nou ak pawòl sans yo. Se poutèt bagay sa yo menm kòlè Bondye tonbe sou moun ki refize obeyi l yo. Nou pa gen anyen pou nou wè ak moun konsa. Nou tande? Ban m repran l pou nou ankò. Pa kite pèsòn twonpe nou ak pawòl sans yo. Se poutèt bagay sa yo menm kòlè Bondye tonbe sou moun ki refize obeyi l yo. Kisa mwen menm mwen kapab di atravè vèsè sa a? E n ap wè denojou mwen avè w, nou pa mal pou nou kwè nan moun, nou pa mal pou nou fè moun konfyans, nou pa mal pou nou al believe yon moun. Men kisa ke lapawòl Bondye di nou, pa kite pèsòn twonpe nou ak pawòl sans yo. Enben denojou nou pral wè, e si nou kapab wè yon moun gen yon ti gras oubyen nou kapab wè moun nan ap ranpli dotre lang, nou wè moun nan ap pale ki ap pale seri de lang, èske ou konprann? Mwen avè w nou al kwè nan moun sa, n al di enben e se Sentespri Bondye ki desann sou moun sa. Èske ou konprann? Kounye a la epi nou al kwè, n al di, oh waw, moun sa gen anpil gras Bondye nan li. Kounye a mwen avè w n al kwè nan moun sa. Kounye a la kote moun sa ye, èske ou konprann, nou toujou ta renmen pou nou la paske nou wè moun sa gen anpil gras Bondye nan li, moun sa gen anpil onksyon Bondye nan li. E poutan, pa bliye, e Bondye te di, Bondye te di nou konsa, gen anpil fo pwofèt k ap vini sou non l, e n ap wè de nos jours, gen anpil vrèman vre. Gen anpil vrèman, anpil, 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 anpil. Si mwen avè w, nou pa gen sa k rele lespri de disèneman, si mwen pa, nou pa genyen sa k rele zye espirityèl la, ebyen, n ap tonbe nan tchouboum, n ap pran nan anpil blofè, n ap pran nan anpil magouyè. Èske w konprann? Men se sa lapawòl Bondye fè nou konnen. Li di, pa kite pèsòn twonpe nou. E n ap wè de nos jours gen anpil pastè k ap twonpe moun. Gen anpil evanjelis, anpil sèvant Bondye k ap twonpe moun. Ou kapab wè pastè a vini, èske w konprann? L ap montre e li gen anpil gras Bondye nan li, li konn lapawòl, èske w konprann? E poutan, se pa sa vre ditou. Se pa sa vre ditou. Ban m fè nou konnen yon bagay. Pandan Senyè a li menm, li fè nou gras, l ap itilize nou, se toutotan nou rete nan liy nan. Se toutotan nou obeyi avèk lapawòl Bondye. Men lemoman ke nou dezobeyi avèk sa ke Bondye di nou fè, nou dezobeyi avèk verite a, ebyen, Sentespri a li menm, li ekate nou. Se toutotan mwen avè w, nou pi prè Bondye, enben se toutan Bondye li menm li pi prè nou. Men lemoman ke nou kite liy nan, enben Senyè a li menm, li rete akote w. Èske w konprann? E se de menm tankou yon moun, e Bondye toujou ap itilize swa nan legliz li, li konn ap dirije, li konn ap fè anpil aktivite nan legliz li, epi ou kapab wè yon pastè li dwa mete l sou pwogram, epi l ap di, pastè m fatige, m p ap dirije, èske w konprann? Li pa vle, kounye a la li vin ap fè stil, èske w konprann? Piske li gen gras Bondye nan li, Bondye toujou ap itilize l, lè l ap dirije, moun beni, lè l ap fè priyè, lè l ap preche, moun beni, èske w konprann? Kounye a la li vin ap fè enteresan, li pa vle dirije, li pa vle fè travay Bondye. Men mwen vin di w maten an, Bondye pa gen pàn moun. Le moman ke ou pa vle fè travay Bondye, le moman ke w ap kite travay Bondye a soufri, enben Dye gentan ranplase w lontan. Bondye pa gen pàn moun. Èske w konprann? Bondye pa gen pàn moun. Le moman ke mwen avè w n ap fè tè resant, nou pa vle fè travay Bondye, enben li gentan ranplase nou lontan. Bondye pa gen pàn moun. Bondye pa genyen pàn moun. Bondye kapab pran yon timoun epi li itilize l pou l fè travay li. Se sa li di, li di, si nou pa vle pale pou li, men l a fè wòch yo pale, l a fè pyebwa yo pale. Èske nou konprann? Ebyen, pou nou retounen nan vèsè a, n ap wè de nos jours, mwen avè w, nenpòt lè nou wè moun nan gon ti gras, n al kwè nan moun nan. Piske nou wè moun nan, èske w konprann, lè l dirije, anpil moun beni, lè l ap lapriyè, èske w konprann, anpil moun beni, malad geri, èske w konprann? Se toutotan nou rete prè Bondye. Se toutotan nou rete nan obeyisans. Se toutotan nou obeyi avèk lapawòl Bondye. Ebyen, le moman ke mwen avè w, nou dezobeyi avèk lapawòl la, nou pa vle obeyi avèk sa ke Dye li menm di nou fè, ebyen, Sentespri a li menm, li ekate w, paske Bondye pa genyen pàn moun. Bondye pa genyen pàn moun. Se sa k fè mwen avè w, an nou toujou lapriyè pou nou mande Bondye lespri de disèneman. An nou toujou mande Bondye zye espirityèl. Ebyen, lè nou genyen sa k rele lespri de disèneman, ebyen, se pou nou kapab diferansye ant moun Bondye avèk moun ki pa moun Bondye. Ant pwisans, lè yon pwisans ap manifeste sou yon moun pou nou kapab wè ki pwisans, èske se pwisans espri dan lè oubyen èske se Sentespri Bondye k ap manifeste nan moun sa. Ebyen, sa lè nou mwen avè nou gen sa k rele lespri de disèneman, lè nou gen zye espirityèl la, ebyen, e sa ki pral demontre nou, èske w konprann? Kisa k pwisans Bondye a avèk kisa ki pwisans dyab la. De nos jours, n ap wè anndan legliz, ou kapab wè moun nan sou chè, epi l ap ranpli, epoutan, se pa lespri Bondye l gen sou li vre, se pa Sentespri Bondye l gen sou li, men se yon espri dan lè ki desann sou li. Amèn wi. Se espri dan lè ki desann sou li de nos jours, n ap wè gen anpil moun legliz k ap ranpli. Men se pa Sentespri Bondye yo genyen vre. Sentespri Bondye lè l desann sou ou, li pa fè menm jan m tande pastè Figaro, yon emisyon m toujou tande le maten, toujou ap di, lè lespri Bondye desann sou yon moun, li pa rete pou toutan. Èske w konprann? De nos jours w ap wè, moun nan kapab fè nenpòt 45 minit. Nenpòt 45 minit, nenpòt inèdtan, l ap ranpli, l ap pale d'autres langues, l ap, men non! Sentespri Bondye a, li pa dezòd. Sentespri Bondye pa dezòd. Èske w konprann? Kapab gen yon, nan moman adorasyon an, epi kapab gen yon bagay, kapab gen yon fòs, gen yon vye fòs, èske w konprann, ki vle domine legliz la, epi se le moman ke, epi, enben, kapab gen plizyè kèlke moun ki konekte. Amèn wi, ki konekte, ki konekte nan Bondye. Pandan nan adorasyon, epi moun nan konekte, epi Sentespri a li menm, li desann, li vin fè yon travay. Li p ap rete. Li p ap rete pou toutan sou moun nan. Sa l vin fè a, se li vin fè epi l ale. Pa bliye, kote la puissance de Dieu ye, pwisans dyab la li menm, li dwe fas atè. Li dwe fas kontre tè. E sa fè moun ap wè, m pa kapab wè kòman pou yon moun rete la fè 45 minit l ap ranpli, l ap fè nenpòt inèdtan l ap ranpli d'autres langues, moun nan ap ranpli epi de je l kale. Èske w konprann? Se yon bagay ki estrawòdinè. Moun nan ap ranpli epi de je l kale, moun nan ap lapriyè epi de je l kale. Lè de je w kale a, kijan w pral fè? Kijan Sentespri a pral fè w fè w wè de bagay kache? Se lè de zye mwen avè w fèmen nan lapriyè, epi Sentespri a li menm. Kounye a l ap desann tablo. L ap desann yon tablo devan w. Epi se la ke li pral montre w, men tout sa ke k ap pase. Èske w konprann? Men tout sa ke k ap pase. Enben, de nos jours, n ap wè gen anpil moun k ap blofe moun anndan legliz. Gen anpil pastè, anpil evanjelis, anpil dam misyonè, y ap blofe moun. Men si mwen avè nou dakò, nou rete konekte ak Bondye. Si mwen avè nou dakò rete dan lapriyè, si mwen avè nou dakò pou nou mande Bondye lespri de disèneman, enben l ap fè nou dekouvri tout blofèz yo, tout blofè yo, tout raketè yo, tout masonlòj yo. De nos jours, n ap wè gen anpil masonlòj k ap pipi sou chè. Gen anpil masonlòj. k avèk bib, k ap preche, gen anpil masonlòj anndan legliz. Gen anpil masonlòj. Men si legliz dakò pou yo mete tèt yo ansanm, si legliz dakò pou yo mete tèt yo ansanm, pou yo apwoche devan Bondye, Letènèl l ap dezaktive, l ap dekouvri tout masonlòj yo, tout magouyè yo ki souche yo. Tout magouyè ki souche de nos jours n ap wè lè moun nan ap preche, ou pa ka santi la prezans de Dye. N ap wè de nos jours, gen de adorasyon kapab wè moun nan ap chante, se fòse moun nan ap fòse, sa vle di ke moun nan pa anndan l vid. Li pa genyen pou l ranvèse. Pa bliye, lè w pral dirije yon sèvis, se pa pandan w anndan legliz lan, pou se lè sa w pral lapriyè non. Si w pral dirije yon sèvis nan yon semèn, ebyen ou sipoze gentan prepare w dabò. Ou sipoze priye pou mande Bondye pou l chaje w. Epi ou menm pou w kapab ranvèse. Si w pa gen, ou pa ka ranvèse. Ou pa ka ranvèse. Enben, de nos jours n ap wè, sè byeneme, gen anpil, anpil blofè anndan legliz. E lè w byen gade, w ap wè, w ap wè yo kounya la. Satan menm, Satan menm avili yo, fè yo youn ap divize lòt. Youn ap divize lòt, youn ap dekrive lòt, youn ap tire pwen sou lòt. Men non. Men non. Men se sa ke la pawòl de Dye te di w. Gen yon lè wayòm pral kont wayòm. E n ap wè l kounya la, legliz ap kont legliz. Legliz nan gè avèk legliz. Pastè nan gè avèk pastè. Dam misyonè nan gè avèk dam misyonè. E men se sa n ap wè kounya la k ap pase. Epi ou pa wè? Tèlman pou Bondye moutre nou, tèlman pou Bondye fè nou wè, nou se sou blòf nou ye, se blofè nou ye, se afè pa nou n ap regle, gade yon maladi kowona k pase. Maladi kowona k pase, tout pòt legliz fème. Tout pòt legliz fème. Enben Bondye pral demoutre nou. Se pa lè nou anndan tanp lan pou nou moutre nou se yon sèvant Bondye, pou nou moutre nou se yon sèvitè Bondye. Se pa lè ou anndan tanp lan pou kretyèn. Men tanp legliz la fèmen. Èske ou toujou rete sèvant Bondye? Èske ou toujou rete sèvitè Bondye? Men pòt legliz fèmen, legliz pa louvri. Legliz pa louvri. Mwen sonje, gen yon pastè manman m t ap travay lakay li. Mwen te tèlman fè pastè sa konfyans, e lè m pral lakay li, m pa t janm mete rad ni dekòlte, m pa t janm te mete yon bagay ki pou twò kole sou mwen, dekwa paske m di yon pastè ou sipoze respekte Sentespri Bondye ki nan lavi l la. Enben pou Bondye demoutre m pastè a se yon pastè magouyè l ye, se yon pastè, se yon pastè vòlò, se yon pastè masonlòj. Epi yon lè, pandan m al kay pastè a, pastè a ta vle pou l ta mande m fanm, e li te menm rive pou l ta di m l ap mennen m yon kote. E l te di m si m dakò avèk sa moun nan di m nan, nenpòt kòb moun nan mande m l ap ban mwen l. Waw! M di, sa pastè a vle di m la? Kounye a nan kè m, m ap di, men pastè a gon chan makrèl. M di pastè a men genlè gon chan makrèl li pral mennen m oubyen se vann li pral vann mwen kay dyab. Èske w konprann? Epi m di oh, m di non Senyè. M di si se konsa, m di bon, m di menm si grangou ta touye m, m p ap mete pye kote sa ankò. Enben se pou Bondye ka moutre m pastè a m fè konfyans lan. Li pa pastè vre. Se yon magouyè li ye, se yon vòlò, se yon masonlòj. Pou pastè demoutre m, piske m kwè nan li, piske m tèlman kwè nan pastè a 100 pou 100, enben Bondye vin demoutre m li pa yon pastè, li pa konnen l. Li pa konnen l, li pa konn moun konsa, se pa, li pa konnen li. Pastè a se yon mason, se yon mason, li ka se yon masonlòj, oubyen li ka yon ougan, kèlkeswa, men li pa yon pastè. Èske w konprann? Li pa yon pastè. Enben se sa wi, lè mwen avè w nou kwè nan moun twòp. Nou kapab wè moun nan gon ti gras, nou kapab wè moun nan aparans moun nan epi n al kwè nan li, epi tandiske manti se vre. Manti se vre, se yon dyab abiye. Se yon baka abiye. Se yon chanprèl a Bib. Se yon masonlòj a Bib. Èske w konprann? E men se sa wi lapawòl Bondye di nou, li di nou, pa kite pèsonn twonpe nou ak pawòl nan bouch yo. Epi tant yo gon, tant yo konn Labib. Tant yo konn Labib. Si mwen avè w, nou pa dakò pou nou li lapawòl Bondye, pou Senyè a li menm fè nou konprann lapawòl, enben moun sa yo y ap blofe nou. Y ap, gade, y ap vire lòlòj nou, y ap lave sèvo nou. Enben maten an mwen vin di w. An nou kontinye lapriyè pou n mande Bondye pou l fè nou kado zye espirityèl, pou l fè nou kado lespri de disèneman. Enben, defwa, lè blofè yo parèt devan nou, lè masonlòj a Bib yo, lè chanprèl a Bib yo parèt pou nou kapab an diferansye ant sèvitè Bondye e, kòman m te kapab di sa, e ant dyab an pèsòn. Ajan di dyab yo. Nou kapab di ajan di dyab. Pou nou kapab distenge yo. Pou nou kapab dekouvri yo. Se Sentespri Bondye ki pral fè nou dekouvri yo, ajan di dyab e sèvitè Bondye. Ebyen, maten an, mwen te kontan pou mwen te pataje pawòl sa ansanm avèk ou. E nou swete ke Senyè a li menm, li fè mwen avè w konprann pawòl li de jou an jou. Ke Bondye fè nou kado lespri de disèneman. Ke Bondye fè nou kado zye espirityèl la pou nou kapab dekouvri ant pwisans li avèk pwisans Satan ledyab. Nou swete w pase yon bòn jounen. Ke Senyè a fè nou gras. Ke Senyè a lave w, ke l netwaye w e ke l fè w rete nan volonte l. E nou swete w pase bon mardi dans le Seigneur. Ke Bondye beni w. Se te vèsè sa nou te pataje ansanm avè w maten an. Se nan Efezyen 5, vèsè 6. Pa kite pèsonn twonpe nou ak pawòl nan bouch yo. E se konsa, mwen avè w, si nou rete nan volonte Bondye, si nou rete atache ak Bondye, si nou rete nan lapriyè, epi se konsa Senyè a li menm, l ap louvri zye mwen avè w pou nou kapab wè ant ajan di dyab yo, ant sèvitè e sèvant Bondye yo. Bondye beni w e pase yon bòn jounen dans le Seigneur. Se te zanmi pa w la, se te sè pa w la e sè Ismita. Nou swete w e n ape wè ankò pou yon lòt videyo. Bondye beni w.